M sèvi avèk sa. Apre sa, fò cheve w mouye. Si cheve w pa mouye, w ap bezwen yon po pou kapab flite dlo a nan cheve w. Mwen menm, cheve m pa mouye, m itilize po a pou m kapab flite dlo nan chak très mwen pran. Apre w fin flite dlo a, w ap bezwen, nou wè sa l ye, pou w kapab fè l woulo. Apre sa, mwen mete yon ti jèl ekou. Mwen sèvi avèk sa. Vè la. Ok. Sonje m di nou sa, fò cheve nou mouye avan nou mete jèl lan ladan. Mwen konn sèlman fin mete jèl lan, apre sa mwen rale l avèk bwòs sa li woulo, men mwen vle fè l pi woulo, mwen fè l avèk dwèt mwen. Kòm mwen gen zong nan dwèt mwen, mwen retire zong sa pou m kapab woule l pi byen, paske zong yo kòmanse soti, cheve ap antre pa anba sa. M pral montre nou. Mwen te di nou nan kòmansman videyo an deja. Mwen te kòmanse penyen deja, m di, ah, poukisa m pa filme yon ti videyo pou nou? M pral kòmanse nan bò sa pou m kapab montre nou kòman mwen fè l. Mwen divize yon pati, m pa konn si e divize ou di divize, m pa konnen. Yon pati ki pa twò gwo. Ki pa twò gwo. Avan mwen rale l avèk bwòs la, paske fò cheve w demele anpil. Fò cheve w demele anpil. Nou wè pati sa jan l ye, li poko sèch, epi devan cheve m yon ti jan swa, se sa k fè l konsa. Men lè yo sèch, nou wè kòman dèyè yo ye. Nou wè kòman dèyè yo ye. Y ap konsa. Paske sa yo mwen fèk fè yo. Sonje m di nou n ap mouye cheve nou avan. Lè w fin mete dlo a, cheve w mouye, w ap pran krèm nan. W ap mete l nan cheve w epi w ap fè l konsa pou w si ke krèm nan li antre nan tout cheve a. De mèm pou jèl lan, w ap pran jèl lan ki pa anpil. W ap pran jèl lan, w ap antre dwèt ou. Ok. Wè. Lè m sèlman bezwen cheve m woulo pou m chire yo, pou m penyen, pou m pa fè anpil jou, m sèlman mete l jan w wè m mete l lan. Kan m fini, mwen rale l avèk bwòs la. Nou wè? Lè yo fin sèch, yo woulo. Lè m fin si ke tout bagay yo antre nan cheve an, tout cheve m pran, ti cheve sa m pran, lè m fin si ke ni krèm nan, ni jèl lan, tout cheve an mouye, tout ti cheve sa mouye, mwen pral kòmanse woule. Kòman mwen woule l? Mwen pran yon ti kal, yon ti kal, epi mwen fè l konsa. Epi m lage l. Ki trè senp. Ou menm ki gen cheve natirèl ou bezwen fè cheve woulo, se yon fason ki trè fasil pou cheve an kapab woule. Ensi de suite, m ap fè tout nèt. Èske nou wè? Ti cheve sa yo yon ti jan swa, se sa k fè yo konsa. Ok, mwen fini pati sa yo. Mwen fini yon ti kal dèyè a. M pral fini, lè m fini, m ap montre nou rezilta avan l seche. Se si ke depi nan kòmansman nou wè rezilta, kote ke m t ap pale, m t ap fè intro a. Men m ap montre nou lè l fin woulo, avan li sèch, kòman li parèt. Ok mes amours, rete, pa vanse videyo a, gade tout videyo a pou ka curly cheve w, pou ka fè cheve w boukle. Ok mes amours, mwen fin penyen. Men kòman yo sanble. Mwen chire yo, m pa menm tann yo fin sèch menm, paske m pral sòti, m pral fè spò. M pa tann yo fin sèch menm. M te di nou devan la yo gen pèmanant, men li pa fè lèd. M fè yon ti stil ansanm avè yo, bon m montre nou dèyè a. Se konsa l sanble. Di m sa m panse, sa nou panse de cheve a. Èske l bèl? M wè l fè m byen, m wè l bèl. M jwenn yon bon ti rezilta. Ok mes amours, m pral kanpe videyo a la. Paske m pral soti, kòm m di nou deja, m pral met 2 ti epeng kenbe sa yo la yo. Pou w ka parèt pi bèl. Ok? Pou w ka parèt pi bèl. N a fè m konnen nan kòmantè, èske nou wè l fè m byen? Èske nou renmen l? Se mwen k chire yo konsa, m te ka kite yo pi woulo, men m pi renmen lè yo boufte a. Li pi bèl. Ok! M espere nou te enjoy ti videyo sa. Bay videyo sa yon like and abòne avèk chanèl la, pataje pou fanmi an kapab agrandi. Ok mes amours, si nou vle m pote plis videyo cheve pou nou, n a fè m konnen nan kòmantè la and poze m kesyon, poze m tout kesyon nou vle. Ok mes amours, bye bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo.